Se pou Bondye beni nou tout, nou tout ki Bondye Papa m renmen anpil nan non Senyè Jezi Kris. Se pou nou tout vin, se pou Bondye vin ban nou tout sekirite anba zèl Bondye Trèwo. Se pou Bondye, atravè mizèrikòd li e konpasyon li, se pou gremesi Bondye vini pou kouvri nou tout, nou chak, avèk prezans li nan moman sa a, pou, ban m di, pou tout moun, se pou tout moun vin pou genyen konpreyansyon yo louvri, ap ouvè, pou yo ka konnen, pou yo ka konprann volonte Bondye Papa parapò lavi yo. Nou te pale parapò Jakòb, parapò frè pa l, benediksyon sou premye pitit. E piske nou pale sou sijè sa a, e sijè sa a, li se trè enpòtan, li se trè enteresan, li se fò anpil. Se sa ki te rive avèk anpil ane de sa. Ban m di, m vle nou pa bliye sou sa. Piga nou bliye sou sa. Ke tou sa nou pale avèk pwomès Bondye yo depann sèlman de chak moun. Paske li se endividyèl e li sòti nan pawòl Bondye. Pawòl Bondye ki kapab pote yon bon efè sou lavi nou. Lè sa a, pawòl sa a, fòk genyen, li nesesè genyen yon moun ki tande l e deside mete l an pratik. E sa a depann sou nou, nou menm ki kwè nan Bondye. Paske si yon moun tande pawòl Bondye, li pa kwè nan pawòl Bondye, lè sa a, pawòl sa a pa kapab pote yon bon efè sou lavi yon moun. Se petèt sa ki fòk nou pran atitid nan lafwa. Fòk nou deside kenbe lide ki sòti nan pawòl Bondye, ki sòti nan lide Bondye, e apre nou mete pawòl Bondye an pratik, pawòl sa a kapab rive vre sou lavi nou. Se atravè pawòl Bondye, Bondye te kreye tout bagay. Bondye te sèvi jis avèk pawòl li. Bondye te kòmanse tout kreyasyon avèk pawòl li. Sèl bagay ki Bondye te fè ak men pa l, te èt imen, Adan e Èv. Men, tout lòt bagay, Bondye te kreye sèlman atravè pawòl li. Li te sèvi jis avèk pawòl pa l. E pawòl li, lè pawòl te fenk soti nan bouch Bondye, li te fè tout bagay rive vre nan tan lontan. Poukisa? Se paske tout bagay, tout bagay nan mond sa a, tout sa ki rive nan mond sa a, nan tout linivè, nan tout linivès, te fèt avèk pawòl Bondye. E pawòl sa a, mezanmi, tout zanmi m yo, lè yon moun tande li, li mete l an pratik, a, pawòl sa a kapab pote yon bon efè sou lavi moun k ap fè l konsa. Nou kapab gade la, e mwen vle ou prete atansyon paske nan tèks biblik sa a gen yon detay nan chapit 28 nan liv Jenèz. Epitou lè Bondye te revele tèt li bay Jakòb nan yon rèv Jakòb te genyen, li ekri nan tèks biblik ki Jakòb te fè yon rèv e li te wè, li ekri ke Jakòb te wè yon nechèl e li te reyalize ke zanj Bondye t ap moute, t ap desann atravè li. E li te reyalize ke Bondye nan pati pi wo sou nechèl sa a. Li ekri, li fè yon rèv, li reve, li wè yon nechèl ki te kanpe de pye l atè ak tèt li pèdi nan syèl la. Zanj Bondye t ap moute desann sou nechèl la, epi Senyè te di, Se mwen menm Bondye Abraram zansèt ak Bondye Izarak. Ou wè tè kote ou kouche a, m ap ba ou l pou l menm ansanm ak tout pitit pitit ou yo. Pitit pitit ou yo, pral menm kantite ak grenn pousyè ki sou latè. Sa a se gran anpil pwomès sa a, mezanmi. Li ekri ak grenn pousyè ki sou latè. Li ekri, yo pral gaye nan tout direksyon, lès, lwès, nò, sid. Ou menm ak tout pitit pitit ou yo, nou pral tounen yon benediksyon pou tout moun ki sou latè. A, mezanmi, benediksyon sa a, poukisa? Beni, yo, y ap beni poukisa? Paske atravè Abraram, Jezi te fèt. E moun ki kwè nan Jezi vin beni, tounen yon benediksyon. Yon moun ki te refize kwè nan li, y ap rekòlte move konsekans. Men moun ki mete konfyans yo nan Jezi, yo kapab resevwa benediksyon soti nan men pa l. Lè sa a, li te kontinye di konsa, Bondye te di l, Pa bliye, m ap toujou la avè w, avèk ou, m ap voye je sou ou, ou kote ou pase, m ap fè ou tounen nan peyi sa a. Paske mwen p ap lage w san m pa fè tout sa mwen sot di w la. Sètadi, Bondye te bay Jakòb yon vizyon pa rapò a nechèl, pa rapò a tout zanj li yo. Bondye te fè Jakòb fè yon vizyon lè li te wè Bondye nan kote pi wo nan nechèl. Bondye te pale dirèkman avèk Jakòb. Ban m di, Bondye te pale avèk Jakòb fas a fas. Epi tou, Bondye te di l konsa tou, Bondye te di l konsa tou, pa bliye m ap toujou la avèk ou. Sètadi, nan prezan moman, Bondye pa t di l, mwen te avè w, men Bondye te di, mwen toujou avè w. E Bondye te di, m ap voye je sou ou, sètadi nan lavni. E Bondye te di, m ap fè ou tounen nan peyi sa a. E pa bliye ke Jakòb li t ap eseye chape anba men frè pa l. E Bondye te di l, paske mwen p ap lage w san m pa fè tou sa mwen sot di w la. Sètadi, Bondye te kenbe pawòl li vre. Èske w konprann sa m ap di w? E li ekri konsa, Jakòb leve nan dòmi, li di, wè, pa wè, Senyè isit la, mwen pa t konn sa. Misye vin pè. Misye vin pè, li di, isit la se yon kote pou moun respekte. Se pa lòt bagay, isit la se kay Bondye ak pòt syèl la. Sa se enteresan, pa vre? Tèks biblik sa a se yon langaj ekstraòdinè. Gen yon sans ekstraòdinè. Men, plis pase li bèl, se ke Jakòb, li te nan dezè nan epòk sa a. E li te sèvi ak yon ti wòch kòm zòrye. Jakòb, ban m di, li pa t gen anyen fizikman, materyèlman. Li te nan yon sitiyasyon 4 mare 14 materyèlman. Men ki sa ki te pase? Lè sa a, prete atansyon silvouplè. Ki sa ki Jakòb te fè? Ki kalite reyaksyon Jakòb te genyen? Reyaksyon Jakòb, li te fè konsa. Jakòb leve byen bonè. Li leve byen bonè. Li pran wòch li te fè sèvi l zòrye a. Li plante l tankou yon bon tè. Li vide lwil sou li pou mete l apa pou Bondye. Li rele kote sa a, li rele kote sa a Betèl. Lè sa a, Jakòb fè yon pwomès bay Senyè a. Li di, gade byen, prete atansyon silvouplè, sa a se trè enteresan. Jakòb fè yon pwomès bay Senyè a, li di, si Bondye toujou kanpe avèk mwen, gade byen, jan Jakòb te pale avèk Bondye. Si Bondye toujou kanpe avèk mwen, si li voye je sou mwen, paske, sètadi, malgre Bondye te pwomèt bay Jakòb tout bagay, li pa t kapab di Bondye konsa. Men li te di Bondye konsa, si li voye je sou mwen nan tout vwayaj sa m ap fè, si li ban m manje pou m manje ak rad pou m met sou mwen, si l fè m tounen ak kè poze lakay papa m, Senyè a va Bondye m vre. Gade byen. Sètadi, apre li te wè tout pwomès Bondye, li te fè yon rèv, yon bèl rèv, yon rèv ki reyèl, menm si sa, Jakòb, Jakòb, li te fè yon ve avèk Bondye, men nan kòmansman li te kòmanse avèk mo si ki enplike yon dout, yon doute. Paske Bondye te pwomèt ba li, Bondye te pwomèt ba li anpil bagay, Bondye te di l, m ap la avè w. Men Jakòb, li kòmanse ak mo si, si. Li te pè, li te sezi anpil. Men lè li te fè yon pwomès bay Senyè, lè li te fè yon ve avèk Bondye, li te eksprime kòmsi yon dout, paske li te fè yon ve avèk Bondye e li te bay Bondye yon kondisyon. Li te di, si Bondye toujou kanpe avèk mwen, si li voye je sou mwen nan tout vwayaj sa m ap fè, si li ban mwen manje pou m manje ak rad pou m met sou mwen, si l fè m tounen ak kè poze lakay papa m, Senyè a va Bondye m vre. Senyè a va Bondye m vre. Senyè a va Bondye m vre. Sètadi, si Bondye fè m tèl bagay konsa, m ap fè lòt bagay konsa. E li te di, wòch sa a mwen plante nan tè a tankou bòn lan, va sèvi kay pou Bondye. M ap ba ou, m a ba ou yon dizyèm, sètadi ladim, nan tou sa ou va ban mwen. Gade byen, mezanmi. Jakòb te fè yon eksperyans ekstraòdinè, ekstraòdinè, yon eksperyans inoubliyab. Li te resevwa dirèkteman, dirèkteman, pwomès ki soti nan bouch Bondye. Bondye te di, M ap la avè w. Bondye te pwomèt beni Jakòb e fè tout pitit pitit li vin posede tou sa ki nan lwès, nan lès, nan lwès, nan nò, nan sid. Yo t ap miltipliye, yo t ap gaye tankou pousyè tè. Li te tande pawòl sa a, e menm si sa, li te di Bondye konsa, si, e se sa mwen vle ou menm tou vin konprann. M vle poze nou keksyon. Kisa nou genyen devan nou jodi a, sejousi, sejousi? Pa egzanp, m pa t janm reve yon rèv konsa tankou Jakòb. M pa t janm fè yon rèv konsa, vizyon sa a. Non, m pa t janm fè yon rèv konsa. Mwen pa t janm wè yon nechèl, m pa t janm wè yon zanj. Mwen pa t janm wè yon zanj. Mwen pa t janm tande vwa Bondye a tankou Bondye te pale avèk Jakòb. Men, yon jou nan tan lontan, mwen te deside asime kwayans mwen nan menm pawòl sa yo ke Jakòb te tande soti nan bouch Bondye. E m vle envite nou, nou menm ki tande m nan emisyon sa, e ou nan moman sa a, ou nan yon sitiyasyon 4 mare 14, yon sitiyasyon difisil nan pwenvi ekonomik, pa egzanp, petèt ou nan yon sitiyasyon 4 mare 14, ou pa konnen kisa ou dwe fè, petèt ou se yon mandyan, pa gen pèsonn pou ba ou kichòj. Manm fanmi ou yo, yo meprize ou, yo pase ou kòm yon moun ki pa vo anyen, yo te jete ou deyò nan lari. Èske ou konprann sa m ap di ou? Petèt ou se yon moun ki te tonbe nan adiksyon, nan depandans. Oswa, petèt ou se yon moun ki te tonbe malad e ou gen yon maladi enkirab, yon enfimite. Pa gen pwoblèm, m pa konnen kèlkeswa sitiyasyon ou ye. Yon bagay m konnen, pawòl ki Bondye te pale bay Jakòb, tout pwomès Bondye li yo, Bondye te bay Jakòb, sejousi, atravè Senyè Jezi Kris, Akòz Senyè Jezi Kris, Senyè nou an, se li ki te mouri nan plas nou, nou gen dwa, nou gen dwa, tout sa ki te rive nan sot pase avèk ewo nan lafwa, tout nonm de Dye nan tan lontan, nan Jezi nou gen dwa pran posesyon sou tout bagay sa yo, paske atravè Senyè Jezi Kris, lè nou mete konfyans nou nan li, vrèman, tout bon, lè nou asime kwayans nou nan Jezi, piblikman, Vrèman, a mezanmi, sètènman, nou tounen, nou tounen moun ki eritye pwomès Bondye yo. Konprann sou sa, Bondye Jakòb, Bondye Izarak, Bondye Abraram. Pa gen dout sou sa. Lè sa a, ou gen dwa pran posesyon sou tout sa ki ekri la. Tout bagay Bondye te pwomèt ban nou, se pou ou tou. Se pou ou tou. Kit ou menm ki jwif, ou menm ki pa jwif, men si ou kwè nan pawòl Bondye a, lè sa a, ou tounen, ou tounen kòm yon jwif, yon moun jwif. Konprann sou sa? Pitit pitit Abraram. Nan lafwa. Ou tounen kòm yon moun ki gen dwa premye pitit Bondye. E sètènman, ou gen dwa pran posesyon sou tout sa ki Bondye te pwomèt bay Jakòb. Sa ki Bondye te pwomèt bay Jakòb, Bondye bay tout limanite tou. Tout limanite. Bondye, Bondye pa t senpleman parèt devan Jakòb sèlman pou Jakòb pran posesyon sèlman li, men pou tout pitit pitit Jakòb nan lafwa, pitit Izarak, pitit Abraram nan lafwa, pa lafwa. Lè sa a ou gen dwa nan Senyè Jezi Kris, atravè Senyè Jezi Kris, nou tout gen dwa. Enkli nou kapab egzije, nou kapab egzije pwomès Bondye vin akonpli. Wi, paske kit moun ki, lè nou kwè, nou tounen pitit pitit Abraram nan Senyè Jezi Kris, nou gen dwa kòm premye pitit. Nou gen dwa kòm premye pitit. Pitit Bondye. Atravè Senyè Jezi Kris, nou gen dwa, nou gen privilèj. Men, poukisa, petèt sou lavi w, pwomès Bondye yo potko rive vre? Poukisa gen anpil moun ki yo plenyen ke pwomès Bondye potko rive vre sou lavi yo? Se paske yo potko fè Bondye konfyans. Paske lè Bondye pale avèk nou, tout sa ke Bondye di pral rive vre. Tout sa ki Bondye di pral rive vre. E tout pwomès Bondye yo atravè Senyè Jezi Kris, Jezi ban nou kondisyon pou nou pran posesyon. Lè sa a, ou kapab fè yon ve avèk Bondye. Wi, tankou Jakòb te fè. Ou kapab fè yon ve avèk Bondye. Poukisa? Paske sa ki Bondye te pwomèt bay Abraram, Izarak ak Jakòb, deja ekri. E nou gen aksè a tout sa ki Bondye te di, tout sa ki Bondye te pwomèt ban nou. Lè sa a, nou gen menm dwa atravè Senyè Jezi Kris pou nou egzije Bondye vin akonpli pawòl li, pou pawòl li vin akonpli vrèman. M konnen gen anpil moun ki yo kritike m, yo pa dakò avèk mwen lè mwen sèvi ak vèb egzije Bondye vin akonpli pawòl li. Gen moun yo kritike m, men mwen itilize vèb konsa menm, paske Bondye te pwomèt ban nou l. Lè sa a, Bondye renmen lè nou egzije, paske lè nou fè konsa, nou moutre l ke nou kwè nan li vrèman. Se pa yon kwayans relijye, men yon kwayans odasye. Sètadi nou mande Bondye pou li vin akonpli sa li te menm pwomèt la, sa li menm te pwomèt ban nou. Ou mèt fè konsa. Pa koute anyen. Pa egzanp, kisa ki te koute, konbyen te koute Jakòb fè ve sa avèk Bondye? Li te di Bondye konsa, si Bondye toujou kanpe avèk mwen, e Bondye te tande Jakòb lè li te di l konsa. Jakòb te di, si Bondye toujou kanpe avèk mwen, si l voye je sou mwen, si li voye je sou mwen nan tout vwayaj sa m ap fè, si li ban mwen manje pou m manje, Li te mande Bondye manje pou li manje. Ak rad pou m met sou mwen. Paske nan dezè, cho anpil nan lajounen, e fredi anpil nan lannwit. E li te di, si l fè m tounen ak kè poze lakay papa m, Senyè a va Bondye m vre. Senyè a va Bondye m vre, sètadi, m, sèl Bondye m ap sèvi, se Bondye ou, se Bondye mwen, se ou, Bondye mwen, Bondye Abraram. Jakòb te di Bondye konsa, e li te di konsa tou, Wòch sa a mwen plante nan tè tankou bonn lan, va sèvi kay pou Bondye. Li, sètadi li te vide sèl ti lwil li te genyen nan men pa l. E li te di, M a ba ou yon, li te pwomèt bay Bondye konsa, M a ba ou yon dizyèm nan tout sa ou va ban mwen. Mezanmi, mwen menm, si mwen te nan plas ou, nou menm ki gande, nou menm ki gade emisyon sa, nou menm ki pa gen anyen, nou menm ki mandyan, oswa nou menm ki pa gen okenn kòb, pa egzanp, ou pa gen anyen pou pèdi. Kisa ou genyen? Kisa ou genyen pou bay Bondye materyèlman? Anyen, ou genyen sèlman pwoblèm, pa vre? Lè sa a, ou kapab fè yon ve avèk Bondye, yon ve. Ou kapab fè yon ve, tankou ve Jakòb te fè avèk Bondye. Enkli, mwen vle pale yon ti kras pi fò. Mwen ta pral fè yon defi si mwen te nan plas ou. Mwen ta di Bondye konsa, si mwen te nan plas ou, O Bondye, si ou ban mwen tou sa m bezwen, si rive tèl bagay konsa avèk mwen, mwen pa, materyèlman, ekonomikman, m pa ba ou, m pa ba ou dizyèm, men doub, de fwa plis. Paske nan moman sa, m pa gen anyen. Toujou mwen nan sitiyasyon 4 mare 14, mwen tande, mwen, pa egzanp, paske Jakòb, li te panse konsa, Bondye, m te wè nechèl nan rèv, men fizikman m pa gen anyen nan moman sa. Men Jakòb te panse konsa, mwen gen pawòl mwen. E se sa, mezanmi, ki se pouvwa pawòl la. Jakòb, li te, nan menm jan Bondye te bay Jakòb pawòl li, Jakòb te sèvi ak menm mannyè, e li te di Bondye konsa, O Bondye, si ou ban mwen pwoteksyon, si ou voye je sou ou nan tout vwayaj sa m ap fè a, si ou ban mwen rad pou mwen met sou kò pa m, si ou fè m tounen ak kè poze lakay papa m, ou va Bondye m vre. M ap sèvi ou. M ap anonse bay tout moun ke ou egziste vrèman tout bon, ke ou pa yon listwa imajinè. M ap di tout moun sou lemonn ke ou te tande lapriyè pa m, ke mwen te wè ou nan lavi mwen, ke ou te tande lapriyè pa m, ke ou te chanje lavi mwen, ke ou te chanje lavi mwen. Jakòb te fè konsa, mezanmi. E ou menm menm, ou pa gen anyen materyèlman. Lè sa a, ou pa kapab bay Bondye anyen, men ou ka bay Bondye sa ki pi konsekan, ki se pawòl, sensèrite. E ou gen pou kenbe pawòl ou vre. Jakòb te di Bondye konsa, si ou, pa egzanp, si ou di Bondye konsa, o Bondye, si ou geri m nan enfèmite sa a, ou, m ap sèvi ou. Si ou wete m nan sitiyasyon trè difisil, nan wont mwen ye, m ap kòmanse sèvi w. Ou kapab fè Bondye konsa, m ap sèvi w, Bondye. E tou sa ou fè vini nan men pa m, materyèlman, salè, kòb, m ap tounen ladim nan men pa w. A, mezanmi, m ta pral fè konsa si mwen te nan plas ou. Si ou gen konfyans pou fè konsa, ou kapab enkli pwomèt bay Bondye de fwa plis. Èske ou konprann sa m ap di w? Kounye a la ou pa gen anyen, men ou kapab fè yon ve avèk Bondye e ou va wè kisa Bondye, ou pral wè kisa Bondye pral fè sou lavi w. A, mezanmi, paske apre sa a, pa egzanp, ou pa gen anyen pou pèdi kounye a la, pa vre? Kisa ou ap pèdi? Paske kisa ou ap bay Bondye premyèman? Sèlman pawòl ou. Pawòl ou. Avèk kiyès? Avèk Bondye. Ou pa pwomèt, ou pa bay pèsonn oswa legliz pawòl ou, ni devan zanj, men ou fè yon ve avèk Bondye. Premyèman, avèk pawòl ki soti nan bouch pa w. E Bondye tande lapriyè pa w. E apre Bondye tande lapriyè pa w, èske ou gen lasirans sou sa? Wi, mwen gen lasirans sou sa. Mwen menm, mwen menm konnen ki Bondye tande tout bagay. Bondye ka sonde tout moun. Lè sa a, ou kapab vin yon moun odasye. Ou kapab fè yon ve avèk Bondye sou lotèl. Sou lotèl Bondye. E ou kapab mete tout lafliksyon pa ou yo, tout angwas, tout pwoblèm, tout sa ou bezwen, kit pwoblèm ekonomik, kit pwoblèm sante, kit pwoblèm familyal, kèlkeswa pwoblèm ou vin fè fas a, fè yon ve avèk Bondye. Fè yon ve avèk Bondye. E ou va di Bondye konsa, o Bondye, si ou avèk mwen, si ou ban mwen yon repons, m ap kòmanse sèvi w vrèman. E m ap di tout lòt moun ki ou egziste vrèman tout bon. E m ap di yo, èske ou konnen poukisa Bondye egziste? Gade lavi mwen e ou va reyalize kiyès Bondye ye. A, mezanmi, sa a, se yon temwayaj ki kapab onore Bondye nan pratik. N ap pale sou sa demen. N ap kontinye pale sou sa. N ap eksplike w plis parapò sijè sa a. Men sa a enplike konfyans nan Bondye nan yon fason pèsonèl, endividyèl. Si w pa kwè konsa, piga w fè l. Piga w fè anyen. Paske lafwa se yon konviksyon pèsonèl. Mwen te gentan fè konsa nan tan lontan. Mwen menm, mwen te gentan fè konsa nan tan lontan e mwen pa t fè l yon sèl fwa, men plizyè fwa. Mwen te pwente dwèt pa m nan pwomès Bondye nan Labib e mwen di Bondye konsa yon fwa, O Bondye Papa, sa ki ekri se yon listwa imajine, yon lejann, oswa se vre wi? Kouman m ka konnen? M gen pou konnen si sa se vre oswa si se manti, si se manti li ye. E mwen te fè yon prèv avèk Bondye. E Bondye te ban mwen repons. Se poutèt sa, mezanmi, mwen anonse bon nouvèl. Mwen pa anonse bon nouvèl paske m te etidye nan yon teyoloji oswa akòz relijyozite. Se pa konsa. Men mwen anonse bon nouvèl pou mwen temwanye Senyè Bondye ke yon jou te revele tèt li ban mwen nan lè m te nan dèzè, nan moman difisil. Se pou Bondye beni nou tout jiska demen nan non de Jezi. Amèn.